Bonswa tout moun. Donk nan videyo sa nou pral pale w de kesyon de computer. Kiyès ki te vini avèk ide a, kiyès ki te envante premye computer ki te pèmèt ke travay yo li vin plis fasil. Donk jodi a nou pral pale w de moun sa ki te envante òdinatè oubyen premye machin ki te kapab fè dechifraj kòd, sa nou rele kriptograf la nan mond lan. Anvan n kòmanse pale de li, nou pral moutre w ki sa k te pèmèt ke li menm moun sa li te envante premye machin otomatik ki te kapab fè dechifraj kòd. E sa k te vin avèk kesyon sa, se te de pati an Almay avèk an Itali, e donk ki te rele fascisme e nazisme. Nou di fachis e nazis. Donk de pati sa yo, e yo te genyen nan tèt yo, pou n di, e pati fascisme li te genyen nan tèt li Benito Mussolini, e pati nazis li te genyen nan tèt li Adolf Hitler. Donk poukisa e te genyen de pati sa yo? Pati fascisme lan, li se te yon pati politik e ki te pran nesans an Itali aprè Premyè Gè Mondyal. Donk, an 1922, Benito Mussolini li fonde Pati Nasyonal Fachis. Donk, li te konsidere l kòm premye idòl pèp la. Donk, se te yon pati otoritè, enperyalis, antiliberal e antidemokrat. Donk, nan pati sa te gen sèlman Benito Mussolini ki konsantre tout pouvwa epi ki kapab pran desizyon pou peyi Itali. An Almay, te genyen Adolf Hitler. Donk, misye te kreye Parti National Socialiste des Travailleurs Allemands, ki te sou pouvwa an 1933 a 1945. Donk, kouran politik li, li te baze sou totalitarism, sa vle di se te yon rejim totalitè, ou pa gen dwa pou kritike l, si w kritike l, gen yon bagay k ap rive w. Donk, e se te yon rejim rasis, donk yo te konsidere l kòm yon rasis syantifik, paske ladan l, si w pa t alman, yo pa t konsidere w kòm yon pèp ki egal avè yo. Donk, Adolf Hitler, misye te pran desizyon mete pati sa sou pye. Donk, aprè de pati sa yo, yo vin sou pye, epi yo konsidere yo kòm pati rasis e antisosyal e pati totalitè ki te vin pran nesans avèk sa nou rele Dezyèm Gè Mondyal an 1945, e ke peyi yo te kòmanse rebele avèk sistèm Adolf Hitler a, Adolf Hitler la e Benito Mussolini. Gè deklanche, Alan Turing oubyen Alan Mathison Turing, se te yon Anglè ki te fèt an Londres le 23 jwen 1912. Donk, se te misye, yon matematisyen, syantis de konpitasyon oubyen de òdinatè, yon lojisyen. Donk, se te misye ki ta pral vini avèk yon machin ki pèmèt ke w dechifre kòd langaj nèg sa yo nan kesyon gè mondyal la. Donk, misye t ap travay nan yon enstitisyon. Donk, li deside envante yon machin oubyen yon òdinatè. Donk, w ap gade òdinatè avèk òdinatè yo jodi a. Donk, Alan, misye, li kòmanse travay malgre patwon an pa t kwè nan konpetans li. Donk, misye deside mete tout sa li genyen kòm matematisyen e lojisyen. Donk, li te arive abouti avèk yon machin, donk, ki ta pral dechifre langaj e tout sa k ap di pandan kesyon gè mondyal sa. Donk, lè chèf la deside, machin nan poko ka lanse, chèf la deside pou l revoke misye, yo maltrete misye, kòlèg li yo te di, ba l yon ti tan anplis, paske yo kwè nan konpetans Alan Turing e machin li ap envante a kapab sèvi e peyi a. Donk Alan Turing, li kontinye travay afen ke li te vin abouti avèk machin sa ki te dechifre langaj oubyen ki tradui tout sa yo di nan kesyon gè a. Donk li te vin abouti avèk yon machin, yon òdinatè ke jodi a ou kapab pote l nan men w. Donk òdinatè Turing nan se tankou yon gwo enstitisyon, yon gwo kay. Donk ou kapab wè l nan imaj la. Donk peyi Angletè te deside mete foto Alan Turing sou biyè 50 dola yo oubyen 50 liv pou omaj a sitwayen sa a. Nou priye w an gras, si w poko abòne, fè sa kounya pou w kapab ede nou avanse avèk chanèl la, silvouplè.